Bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? M ap di nou, m sonje nou anpil e se sa k fè m ap fè ti videyo sa pou nou. Yè swa, m te gen posibilite pou m te pale avèk yon moun ki trè pwòch mwen e l te poze m yon kesyon. Se sa k fè m ap di nou tit videyo sa aswè a, ti bout videyo sa m ap fè la koulye a. Tit li se, Èske yon kretyen ka fè nenpòt bagay? Èske kretyen, ebyen, ka imite yon seri de bagay nan mond sa? Pa bliye Dye li kreye lòm e li kreye la fanm. Kesyon ke moun sa te poze m, pwòch mwen sa te poze m, li di m ke, Yvel, èske yon kretyen ki kretyen tout bon vre k ap swiv Jezi, ebyen ka chwazi imite lemond, ka chwazi fè sa k rele sèks anal. Ok? Sèks anal. E plizyè lòt bagay ke moun ap fè nan mond lan. Bon, pou mwen menm mwen te reponn li, mwen di l ke mwen pa twouve plezi pou yon kretyen nan jan de aktivite sa yo. Paske gen de bagay se nou menm lèzòm ki chache agimante lè choz pou ke nou kapab bay sans avèk aktivite seksyèl nou. Ok? Paske Dye, li kreye lòm e la fanm, li konnen moun sa yo, yo genyen pou yo rantre nan relasyon seksyèl, men lè l te kreye lòm, li di, li kreye yo se pou yo te miltipliye latè, se pou yo pwodui, pou yo repwodui, pou yo miltipliye latè. M pran yon egzanp ki trè klè, mwen di ke, ann di, yon moun ki potko janm konn fimen, epi yon jou l deside achte yon sigarèt, ou yon zanmi ofri l yon sigarèt, li fimen yon premye nway. Lè l pran premye nway lan, li wè l bagay yo bon pou li, konprann? Epi li kontinye fimen. Se swa yon kòmilfo, se swa yon mantole, m pa konnen, li kontinye fimen. Men moun sa a gen yon moman l pral rive kote ke l ap santi sigarèt la twò fèb pou li. Fò l kòmanse pran sa k rele mayigwana ou sa k rele bòz la. Lè l fin itilize kantite bòz ke l ta itilize a, li vin twouve l pa sifi, li manke jwenn feeling nan bòz la, fòk li pran kokayin. Apre sa l ap twouve kokayin nan twò fèb, konprann, fò l chache lòt koulè pou l met nan tèt la. Ebyen konsa moun sa a l ap detwi lavi l. Paske aktivite sa yo, sa k kreye yo, se satan ledyab ki kreye yo pou detwi, ebyen, lèzòm. Paske n ap wè tou, m ap fè alizyon avèk tèm videyo a, Èske yon kretyen ta sipoze nan fè sa k rele sèks anal, e lòt aktivite ki genyen yo? Anpil moun konnen yo, mwen m pa pratike bagay sa yo, m pa pratike jan de aktivite sa yo, men m ap di nou, gen anpil moun ki pran plezi yo nan jan de bagay sa yo. E bagay sa yo rive menm kraze fwaye, paske lè nèg la li menm se brendjenn li ye, li te nan tout move vi, li vin rankontre pa egzanp yon timoun lakay paran l. Menm si l ta deside mande l marye, men pi devan l pral ofri l yon seri de bagay, li pral mande l yon seri de aktivite. Lè fi a pa negosye avè l pou l fè yo, li pa t abitye nan jan de banbòch sa yo, kounye a mò ap vin mande l pou l fè sèks anal, mò ap mande pou l fè lòt bagay, konprann? Li pa t abitye. Ebyen, sa ka koz fwaye a kraze. Oke? Sa ka koz fwaye a kraze. De menm pou gason an, fi a gen dwa pral mande l yon seri de aktivite paske fi a dèfwa l fin fè lagè 14, epi li rankontre avèk yon jèn gason, konprann, ki pa t abitye nan jan de aktivite sa yo. Sa ka pèmèt fwaye a kraze. Men m ap di w sa, Dye li pa pran plezi l nan banbòch sa yo. Dye pa pran plezi l nan lòbèy sa yo. Dye kreye lòm e la fam pou yo repwodui seksyèlman, pou yo kouche, pou yo fè sèks yo, pou yo satisfè tèt yo, ok, e pou yo repwodui, pou yo miltipliye, ok. Ou menm ki kretyen, m ap di w sa trè byen, si w te nan vye pratik sa yo, konsèy mwen pou ou, m swete w abandone yo. Pran konsyans e abandone yo. Paske bagay sa yo yo pa pou kretyen ditou. Bagay sa yo, yo pa fèt pou kretyen. Modèl aktivite sa yo, se mond lan ki genyen yo, se Satan ki itilize yo pou ke, ebyen, li kraze fwaye nou, li detwi fwaye nou, nou pa ka ap rantre ak lòbèy sa yo anndan legliz. M ap di w sa trè byen. Aktivite lòbèy sa yo, yo pa pou moun legliz. Yo pa pou kretyen. Yo pa pou moun k ap swiv Jezi tout bon vre. Bondye beni w. M swete videyo sa a ou pataje l avèk yon moun ou konnen. Yon moun ou konnen dèfwa k ap pratike jan de aktivite sa yo. Yon moun ou konnen ki legliz, men ki konfonn bagay yo. Ki an dout, k ap mande èske l posib kòm kretyen, kretyèn pou m ap pratike yon seri de jan aktivite tankou sèks anal, oke? Fè lòt devwa, itilize peni gason pou nou nan bouch nou, jan de aktivite sa yo pa pou kretyen. Mwen swete w konprann videyo a e ansanm n ap rive dekouvri plis bagay. Bondye beni w, se te yon gran plezi pou m te avè w. Se te zanmi pa w, Fils-Aimé Yvel. Si w te renmen ti videyo sa, m ap mande w tanpri, abòne avèk chanèl Tonton Degode a, epi kite kòmantè anba videyo a. Di nou sa w panse. Like li, epi pataje l avèk yon moun. Sa k pou di w, gon moun ki anvi tande m, gon moun ki anvi konnen, gen yon moun ki anvi retire dout sa lakay li. Bondye beni w.